Bonjou tout moun, jodi an m vin ansanm avèk ti videyo sa pou nou, m ka di nou tout bòn ane. Bòn ane, nou di Bondye mèsi, nou wè premye jou nan ane a, e ke nou espere pou nou wè plis jou toujou. Nou di Bondye mèsi tou pou 2019 lan, li te fè nou pase an byen, san ke nou pa t malad, san ke nou pa t kouche sou kabann lopital. Gen moun ki pa wè jou an, se pa pi bon nou pi bon pase yo. Se gras Bondye fè nou, ok? So, m apèn leve la, m pral prepare m pou m al travay. Li fè 7 è di maten aktyèlman la, m pral prepare m pou m al travay. M sorry paske m pa t gentan filme videyo soup lan pou nou. M pa t fè videyo soup lan pou nou paske m te gen pou m al travay bonè, so m te oblije al dòmi. M al dòmi nan 3 è di maten. Epi pou m leve pou m ka al travay, ok? So, m pa t gentan filme videyo soup lan pou nou jan m te pwomèt nou an. Men manman m leve, li fè soup lan. Aktyèlman la, m kwè soup lan gentan pare. So, kounya la, m pral prepare m pou m al travay. E m espere nou pase yon bèl jounen, guys. Yon bèl, bèl, bèl jounen. Fè pridan nan lari an, ok? Fè pridan nan lari an. Epi mwen menm m pral prepare m pou m al travay. Lè ke yo mete w travay premye janvye, guys, se pi gwo, pi gwo, pi gwo mal yo te ka fè w. So, m pral travay kounya la. N ap wè nou lòt fwa nan lòt videyo, guys. M pa konnen si m ap gen posiblite pou m mete jan soup lan te fèt pou nou. Si gen posiblite, m ap fè l. Si pa gen posiblite tou, m p ap fè l, ok? So, m jis te fè ti videyo sa ki pa long pou m te di nou tout bòn ane. Bòn ane, bòn ane, e mèsi a chak grenn nan nou ki abòne avè m, ki gade videyo mwen yo. So, m ap kite nou la. M pral prepare m pou m al travay, ok? Bizou tout moun, bizou, bizou, bizou. M renmen nou tout. Bye. Guys, sa se soup la. Lè n ap gade a la, soup la prèske pare. Prèske pare. Malerezman, m pa t gen tan pou m te filme jan soup la t ap fèt paske m gen pou m al travay bonè. M gen m al travay bonè, so m pa t gen tan filme jan soup lan t ap fèt pou nou, jan m te pwomèt lan. Sa se ti chokola a. Li byen pare. Tout bagay sa yo se Ayiti yo sòti. Yo tout sòti Ayiti. Sa se soup lan pou tout moun al bwè, ok? Men ni, se soup lan sa. So m pa t gen tan m te rekòde jan soup lan t ap fèt paske yè swa m al dòmi a 3 zè di maten epi pou m leve bonè pou m al travay. Aktyèlman la li 9 è epi se travay m gentan pral travay. Se sa k fè m pa t gentan filme soup lan jan soup lan t ap fèt pou nou, ok. Men jan n ap gade an la, soup la prèske bon. Nan kèlke minit ankò li ap bon. So, se konsa bagay yo te pase. Ok? M sorry pou sa, m pa t gentan filme tout bagay yo pou nou paske m te vrèman fatige. M ale, m al dòmi epi, bon, m pa gentan filme li. Manman m leve epi li gentan fè soup la. So, jan n ap gade an la, men gwosè soup lan, men gwosè bonm nan, li fè soup lan paske li pral voye pou tout moun. So, se konsa soup lan sanble, ok? M ap di nou tout bòn ane. Bòn ane, ke Bondye fè ane sa pase pou nou yon ane de siksè, ke l ban nou sante, ke l ban nou tout sa ki pozitif nan vi an, ok? So sa se soup lan sa, m pa menm kwè ke m ap gentan bwè yon ti bagay nan li avan m al travay. Oh, lè yo mete w travay premye janvye se bagay ki rèd nèt timoun, rèd. M santi m ta kouche kouche m, fin bwè soup mwen, bwè ti chokola m ansanm avèk pen m, epi m monte kabann mwen m kouche, men oblije al travay, ou konnen fòk al travay, si w pa al travay bil yo p ap ka peye. So, m sorry pou sa, ke m pa t filme tout bagay yo pou nou jan m te pwomèt lan, guys. M vrèman sorry, m sorry, m sorry, m sorry, ok? So, bòn ane tout moun. Si ke w te renmen ti videyo a, bon, byen ke se pa tout videyo a jan m te pwomèt lan li ye. Si ke w te renmen l, men ti soup lan. Joumou k soti Ayiti, guys. Ayiti yo sòti. Bèl bagay nèt. So, n ap wè yon lòt fwa nan lòt videyo, guys. Pa bliye m renmen nou tout. Abòne a chanèl lan, guys, si ke ou poko fè sa pou mwen. Paske m ta renmen, m vle grandi pi wo, m vle moute pi wo. Abòne, guys, abòne. Envite yon moun vin abòne. Envite de moun vin abòne, ok? So, m prale, m pral travay, m pral pase yon jounen travay la, guys. M gen pou vin lakay mwen jis a 10 è di swa. So,. M espere nou pase jounen an byen. Pa al fè bagay ki crazy nan lari an. So, nou di Bondye mèsi nou wè ane an. Ok? Bye tout moun, m renmen nou tout. À la prochaine. Je t'attendais depuis tout.